Ala bagay lè moun renmen. Ou vin tankou yon timoun wi. Bon, gade lè sa l poko vin. Tann dat li di m vin tann li la. Li poko vin. Siman moun y ap pale avè l mal. Men, m ap fè tout wont. Tout wont! Tout sa k te panse m pa t ka posede Leya yo. M pral fè yo tout wont nan gwoup la. Ou sot di m ou gen pwoblèm. Eksplike m pwoblèm ou genyen yo non. Petèt m a ede w. Madanm, m pa ka ba w tout pwoblèm yo. Men m gen de pi gwo pwoblèm la, m pa ka jwenn travay, madanm mwen gwòs. Oh. Ha! M kwè w ka konprann ki dimansyon pwoblèm sa ye. M ka konprann wi, men, ou konnen, Bondye nou an, li pa janm lage nou. Se pa lapè non nèg pa ta fè a Bondye. Men mond sa w ap gade la a, li tèlman pyeje. Mwen m pap ba w manti. On nèg lè w ta fè m mal, madanm mwen, pitit mwen, ou antre nan 5 mèt 50 yo, Latibonit tèt dwat. Epi masè, m pral di w on bagay la konprann mwen byen. Mwen menm bò lakay mwen, m wè on pakèt moun k aksepte Bondye. Tèt mare tankou w. Men, m pa konprann. On dirè m pa wè